Di mwen kisa ki bon ki p ap janm pran tan. Yon pawòl, selon mwen menm, ki ekstrèmeman pwisan. Dener Ceïde, pou kòmanse show sa a avèk Célébrité, yon mizik ke m pa sispann tande. Yon mizik ki jodi an la e definitivman daktyalite, piske se Dener li menm ki sou lasilèt. Jodi an m te vle adrese sijè sa, m te fè yon videyo deja kote pou m pale de li, men m panse ke aprè refleksyon, pito m te fè l live, pito m te fè l live e pito m te gade anpil lòt reyaksyon avan menm ke m te pataje avèk nou sa ke mwen menm mwen panse de sijè sa a, de bagay sa a. Dener se yon moun ki se zanmi m, misye se frè m. Nou, m toujou bay anekdòt sa a lè m ap fè entèvyou, kote yo poze m kesyon sou e kòman m te kòmanse, kisa ki te plis make m nan karyè mwen, e Dener se toujou yon moun, eksperyans mwen avèk Dener se toujou eksperyans prensipal nan sa n ta ka rele upcoming mwen. M ap ba nou ti anekdòt la rapidman pou moun ki pa t konnen l. Dener se yon moun ke m rankontre, lè sa a, m te ka petèt genyen 16 an. 16 an, 15, 16 an anviwon. E se te alokazyon yon konsè ke yon gwoup ki rele JEUD, moun ki te ann Ayiti nan peryòd sa a, nan sektè evanjelik la kapab konnen trè byen. Yon gwoup ki bay anpil mizisyen ekstrèmeman talantye, pami lèkèl Poppy Duvernay ki te mayestwo gwoup sa a, e Roosevelt Jean Noël ki pase de prezantasyon, ki te batè nan Crazy Music, ki te batè nan Harmonik, ki te chante tou pandan l ap jwe batri an. E pou m site moun sa yo sèlman. Enben, m te rankontre Dener, lè sa a, Jéhud t ap fè yon konsè, e mwen menm avèk Renette Désir ki te soti Petyonvil, paske nou te 2 moun ki te fè pati de Jéhud oubyen ki te jwe avèk Jéhud, ki pa t soti nan zòn Kafou, nan zòn Dèlma 24, eksetera. Nou te fè vwayaj la, nou desann, m kwè se te nan Light Auditorium Kafou, si m pa twonpe m. Enben, lè n rive, mwen jwenn Dener ap jwe yon gita anndan Jéhud lè sa a, e Poppy te toujou konn ap pale m de Dener, men se kankou m ta di w, tande ak wè se de. Lè Dener ap jwe gita, eskize m, lè Dener, paske fò m byen pwononse non misye, Dener ap jwe gita, bon, mwen menm ki te yon moun ki te ekstrèmeman asidi, ki te toujou ap pratike, m te sanse kanmenm yon referans nan Petyonvil, tout moun te konnen m. Otomatikman ke m rive m jwenn Dener ap jwe gita, m pa ka ba nou manti, m kòmkwa panike. E panike a, se pa pou di w ke m pa ta ka jwe non. Se tèlman m se yon moun ki apresye sa ki bon lakay yon lòt mizisyen. M ka apresye pureté yon lòt mizisyen. Enben, Dener ap pèfòme, nou ta pral jwe pa entèmitans, by the way. Sa vle di ke misye ap jwe yon pati, piske nou t ap jwe avèk menm gwoup la. Misye ap jwe yon pati mizik, mwen menm m ap jwe yon pati. Lè misye fin jwe sa l ap jwe a, kounye a la mwen menm pou m al jwe yon lòt, pou m al jwe mizik ki vin aprè a, m p ap ba nou manti, m toutafè strese. Ki pa yon bagay ki abityèl lakay mwen, paske dòdinè m se yon moun ki ouvri zèl mwen tout kote, men fwa sa a, m te in awe, mwen, kòmsi mwen emèveye, men an menm tan tou, emèveyman sa a, li friz mwen kareman. Donk, m pran gita a, men Dener ka wè ke m ap tranble, m pa natirèl. M di misye, kèt, men ou fò anpil, men. Dener gade mwen, misye di Eli, ban m di w yon bagay. Fò a se nan tèt ou l ye. Depi w kwè ou fò, e ou konnen w fè efò ki pou mache avèk sa k nan tèt ou a, ou deja fò. Just jwe. Kwè m si nou vle, sa te non sèlman ban m yon konfyans, men sa te enstore lakay mwen yon respè pou pèsonaj sa a, pou gason sa a, e ki pa la swit pral kreye yon amitye ant mwen menm avèk misye ki pa t kontinye ann Ayiti non. Se te dènye fwa mwen menm avè l nou te wè ann Ayiti. Men, lè m vin rantre Ozetazini, li menm li te gentan pati anvan m. Lè nou rekontre, se te, antouka pou mwen menm, se te kankou m ta di w, se te vreman yon retwouvay ekstraòdinè. E se te nan yon kontèks tou ki te sipè enteresan paske nou ta pral travay sou yon pwojè ki te vreman make biznis lan, ki make tout moun nan biznis lan. E m panse ke m pral pataje l ansanm avèk nou, pwojè sa a, e ke n ap renmen, ke nou te renmen. E nan pwojè sa a, genyen yon mizik e ke m vle jwe pou nou an patikilye. Pèmèt mwen voye yon gwo kout chapo tou pou tout sila yo ki te deja ap fè jan de aktivite sa yo. Yon moun tankou Guy Wewe ki pratikman t ap fonksyone an one man show pandan yon pakèt tan. E yon moun tankou Wilfrid, petit frère de Konpa Events, et tant d'autres encore. Donk, m pwofite voye yon gwo kout chapo pou yo paske fè sa a, li pa yon bagay fasil, li pa yon bagay ki senp e sitou vin fè l chak jou, li pa yon bagay ki senp ditou, ditou, ditou paske ou pa vrèman gen yon garanti sou li e li mande anpil efò, li mande anpil tan. Sur ce, n ap kontinye avèk ti pale ke n t ap fè, kote ke m t ap prezante nou kisa Dener Ceïde li menm li fè e ki entèraksyon ke mwen te gen chans gen ansanm avèk misye avan pou m vin tonbe sou dosye Tikè Magazine, eskize m, ki fè yon gaf, definitivman yon gaf, yon erè ke m si anpil nan moun nan Tikè ap rekonèt, ki te ka evite. Men, nou pral wè l toutalè, nou pral poze tèt nou tout kesyon yo pou nou konnen èske reyèlman se te toutafè inosan, èske reyèlman se te a on fen mefitik, oubyen èske se te a on fen ekonomik ke Tikè fè sa. E m panse ke m gen ase de moun an komen avèk staff Tikè a pou evantyèlman m ta jwenn kèlke repons. Men avan menm ke m al poze kesyon yo, e n ap pral fè yon ti un peu de spéculation, un peu d'analyse nou menm pou nou wè èske se pa yon bagay ke Tikè te kapab evite, sitou e vizavi de la personne qui est Dener Ceïde. Ok. Donk, m te di nou ke m ta pral fè nou goute yon pwojè, se konsa mwen ta pral rankontre avèk Dener Ozetazini apre bèl entèraksyon sa a ke nou te genyen o nivo d'Ayiti. Mizik sa a, li te fè pati de yon pwojè ki, pou mwen menm, te vle di yon pakèt bagay. Nou te gen yon entèraksyon fratènèl, yon entèraksyon mizikal de wo nivo. Mwen menm, Dener Ceïde, Reginald Cangé, kiyès ankò ki te la lè sa a, Marc Lubin, tout on ta de moun, e sitou te genyen on anbyans antre soti nan estidyo a, kote diferan moun, diferan atis ap vini, vin vizite, vin patisipe, eskize, bay opinyon yo, e sou travay ki t ap fèt la. Dayè, Nickenson te fèk sot gen yon albòm ki t ap vrèman mache tout kote. Donk sa te kreye yon sòt de hype ki te fè ke tout moun, dayè Nick se youn nan moun ki trè humble nan biznis lan, ki pa janm ouvè kò l, donk sa vin fè ke gen anpil moun ki renmen misye, e menm moun ki ta quote unquote pa renmen misye, yo oblije tolere l. Donk te gen yon angouman dèyè mouvman sa ke Nickenson te vle kreye, li te vle genyen e gwoup li Harmonik ki jodi an la definitivman yon referans nan la mizik ayisyèn. Donk, pou nou antre dirèkteman an matyè, pou nou antre dirèkteman nan deba, si n ap byen analize, si nou byen konprann, Tikè se yon kotidyen, se yon jounal, se yon jounal e entertainment, e ki toujou nan fen dane yo e pote a anpil kontwovès, li toujou mennen anpil kontwovès nan sa l ap fè. Sitou avèk bagay de lane sa. E gen moun ki renmen l, gen moun ki renmen l, gen moun ki fè fèt lè gen bagay de lane sa yo, sitou si se yo menm ki soti ganyan de mouvman de lane a. Sa vle di ke kèlkeswa kategori an, gon lajwa paske gon yon nominasyon, paske genyen yon pri antre gimè ki desène. Mentenan, fò nou analize dabò kisa k yon awards. Èske yon awards se yon bagay nenpòt ki moun ka leve l ba ou? Wi, dans un certain sens. Èske nan kontèks nou ye nan HMI la, kote ke gen anpil moun ki deside fè awards, èske vreman yo respekte nòm yo? Se de bagay ke nou kapab vrèman debat sou yo. Men alabaz, kisa yon, kisa nou, si n ap bay yon definisyon santre de sa yon awards ta ye, se yon pri ki desène a yon moun paske li gon travay ke l fè. Li gon fwi ke li pote bay konsitwayen li yo. Li gon bagay, li gon enpak ke l fè. Mentenan, awards la prale selon ideyoloji pèp la tou. Selon liy konsomatè sa a. Si yon konsomatè enterese nan de bagay de pauvre qualité, yo kapab bay yon awards a yon moun ki fè yon travay de pauvre qualité. Paske objektif final la, bi vize a, se pou, jan yo di an franse, les pairs, yo onore sila ki fè yo plezi. Mentenan, se de pratik ki te kapab ansestral, se de bagay ki vieux comme le monde, men ke jodi an la, petèt nou vin detounen, si w vle. Nou vin mete yo, nou vin desann nivo a. Donk, an kèlke sòt, sa otorize Tikè nòmalman pou l bay awards a moun ke l vle. Li otorize nenpòt ki newspaper, nenpòt ki aglomerasyon, nenpòt ki gwoup moun deside bay yon prim, yon plak donè pou onore yon moun ki fè yo plezi nan yon domèn kèlkonk. Donk, an se sans, Tikè gen tout dwa l. Pa kont, nan HMI la, fò nou pran bagay yo jan pou nou pran yo. Se pa tout bagay ki fèt lòt kote ki ka otomatikman adapte anndan sosyete a. Paske nou pa gen yon sosyete ki selon lè nòm. Èske se pa petèt pa amour, trop d'amour pour Dener Ceïde ke Ticket Magazine di sa l di a? Paske Dener Ceïde ensi ke Zafèm kite yo sur leur faim. Yo t ap tann yon bagay, yo pa jwenn li. Gen moun k ap di Eli, definisyon sa trè senplis. Se vre. Vu kontèks ke nou ladann nan. Li dotan pli absid ke li konplèks. Paske yon moun ki bay yon awards pou yon bagay negatif, Gen sa yo rele yon cognitive dissonance la. Gen de bagay, gen yon oxymoron la, gen de bagay ki pa ta sipoze nan menm plas ki nan menm plas. Est-ce que c'est du sarcasme? Est-ce que c'est de l'ironie? Nan tout ka de figi sa yo, an depi du fait ke Tikè gen dwa pou l bay yon moun yon awards, nan tout ka de figi sa yo la, li pa bon pou yon moun de calibre Dener Ceïde. Li pa bon pou pèsonn, alevwa pou yon moun de calibre Dener Ceïde. Donk, fò vreman nou konprann kisa sa vle di pou son newspaper ki gen otan de pwa nan yon sosyete. Se la m di ke Tikè fè yon gaf monumental. Monumental. Èske se konsa sa te dwe pase? J'en doute. Paske si vrèman gen grandèt nan kay la, sa a, fò gon moun ki ta voye yon zye pou di, ey, sa p ap bon non. Pa bliye nou nan kontèks nòmal. Nou nan kontèks de yon definisyon kòrèk de la choz. Pa kont, gen yon lòt aspè. Lòt aspè a, pa bliye m te di nou sa, nou pral analize l sou yon apwòch pou nou wè èske se yon apwòch mefitik oubyen si se yon apwòch ekonomik. Nou sot pran premyè pati an, kote ke 1, Tikè gen dwa, 2, nenpòt ki moun ka desène award, donk sa bay Tikè ankò plis dwa toujou. 3, fò w gade nan ki kontèks w ap bay award la, e 4, disonans ki genyen ant 2 aksyon, ant aksyon an, 2 pwen, 2 pol ki pa ta sipoze kontre nan aksyon sa, kote ke ou bay yon award pou yon bagay ki deseptif. Ok? Mentnan, an nou gade apwòch ekonomik la. Jodi a nou nan yon kontèks de like, follow, subscribe, nou nan yon kontèks de buzz. E premye antite ki benefisye de buzz depi ke le monde est monde, li rele medya. M p ap di premye antite, men se premye antite ki an kèlke sòt konekte avèk buzz. Se pa li petèt ki benefisye, eskize m, se pwobableman pa li premye benefisyè, ok? Men nan kontèks buzz, se premye antite ki lye avèk li. Paske fò gon moun, fò gon medyòm ki pou veyikile yon mesaj pou kreye yon buzz. Donk, vi ke se nan kontèks sa ki gon anfaz egzajere ke nou ye jodi a, Tikè lage sa a konsa, èske se nan yon kontèks pou l jwenn yon buzz, pou fè pale? Mentnan, ki benefis ki genyen nan pale nan fòm sa a? Nan mòd de apwòch pejorativ sa yo, si w vle. M pa konn si nou la. N ap pale la de Dener Ceïde. Yon moun ki, pandan 10 dènyè ane sa yo la, desèvi son plato darjan. Twa ka gran monuman de la musique haïtienne yo. Les grosses pointures de la musique haïtienne. Dener teke yo. Paske gen materyo nan men yo, depi yo lage l, epi ki mache. Èske nou ta kapab oze akole le mo déception à yon monument parèy? J'en doute. M kwè sa trè mal plase. An nou eseye pran yon ti poz. M a pral tounen avèk yon lòt aspè de analiz la e pou nou. Kote nou pral wè èske quelque part ce n'est pas une pratique sociale ki vin tradui kounya la andedan yon medya ki li menm egzekite l? Èske se pa, pour mieux dire, èske se pa yon seri de vye abitid, vye mès ke nou ap devlope ki vin travèse kote ke prensip deyontolojik yo, prensip ki sipoze regilarize yon seri de metye, tout moun mete yo de kote epi pou yo vin nan le voye monte pur. Nou pral pran yon poz, n ap tounen. Yes, I. Alò, Francine, byen, mande yon gwo bravo, souple, pou Pouchon, avèk tout Djakout Mizik. Yes, I. Yon gwo bravo, souple. Yeah. Donk, jan m t ap di nou toutalè a, se ke gen plizyè aspè nan sa ke Tikè fè a. Mentnan, an nou poze tèt nou kesyon byen avan ke nou kritike, bon, m pa ka di avan, nou deja fè l, e Tikè, à plusieurs égards, li merite l. Men, an nou onèt ak tèt nou. Konbyen nan nou ki kèlke pa fè egzakteman menm sa Tikè fè a? Au jour le jour. Konbyen nan nou ki fè egzakteman sa ke Tikè fè a? Kote nou pale de moun nenpòt ki jan, nou itilize nenpòt ki tèm, nou asasinen karaktè moun jan nou vle, nou san okenn rechèch sou kisa moun nan reprezante, paske aspè ke m vle fè parèt la la, m ap eseye, m ap eseye frame ni yon jan pou nou, pou l ka fè sans. Gon pratik nan peyi a, nan sosyete nou an, de tout bagay fòk se oprezan sèlman pou l fèt, pou l gen valè, pou li, pou moun ka ret sou li. E nan fòm, nan tip de mantalite sa a, nou gen tandans pa gade moun sou sa yo fè sou le long terme, sou tout sa ke moun nan kreye. Men nou gade l sou moman an. Èske y ap pale de li nan moman an? Èske se li k ap mache nan moman an? Èske se manje sa k pi bon nan moman an? Èske se fanm sa k pi anfòm nan moman an? Men nou pa gade moun nan sou tout longè, sou tout lajè, sou tout kreyativite moun nan, sou tout sa moun nan reprezante. Donk sa vin fè ke, kòm se pa moun k ap mennen pou ou, oubyen pou yo, oubyen pou Tikè, oubyen pou nenpòt nan moun k ap pale, enben, otomatikman, sa l pwodui a, li vin gen mwens valè. Paske gon w lòt, there's a new kid on the block. Gon w nouvo k ap monte. Pa egzanp, m sonje, m t ap swiv on bagay sou, m kwè sou YouTube, m pa sonje, kote, m kwè se Roody Roodboy ki t ap fè yon entèvyou, epi li t ap di kòman gen de moun ki gentan ap pale kòmsi k ap mete anfas li de jèn k ap monte, ap kòmsi, kòmkwa, kòmkwa, hein, entre guillemets, ke misye pa ta nan, pa ta au sommet de son art ankò. Rann nou kont byen sa m vle di pa la, chers amis. M vle atire atansyon nou sou yon pwoblèm ki bokou pli gran ke Tikè Magazine. Èske o sen menm de Tikè, avèk sa k fèt la la, li pa mande pou nou gen de lòt refleksyon? Paske sa k pase a la, labèl lan, li gen dwa Tikè Magazine. Kouvèti la jodi an, li Tikè Magazine. Men konbyen fwa sa fèt nan bwat Leta a? Konbyen fwa nou fè sa anndan pwòp kay nou? Kote ke w gon moun ki fè tout vi l ap pran swen w. Li fè tout vi l ap devwe l a ou menm. Corps et âme, avèk anpil amou, anpil plezi. Epi nan yon klendèy, ou denigre l, nan yon klendèy, ou elimine li, jis pa yon mo ke w di. Kòmsi moun sa toutakou l pèdi tout valè. Konbyen fwa nou ale nan lari a, nou jwenn yon machann ki ap vann nòmalman de pwodui byo, pwodui òganik, ke moun nan lòt peyi etranje ta peye milyon 20 pou yo. Epi nou menm, non sèlman nou fè pri avè l, nou machande avè l, pandan nou konnen pètinamman ke kòb l ap fè a, li pa konparab a anyen. Jiskaske dèfwa menm nou vire kite sa k nan men l lan, pou n al achte bagay nan makèt san plenyen. E ki se de pwodui ase souvan ki perime, ki ekspire, paske w pa gen yon Leta vrèman k ap fè verifikasyon de kalite de pwodui ke w ap konsome. Donk, se le moman vrèman pou n poze tèt nou kesyon. Èske pa gen yon fòm de tikè ki anndan nou, ki ap fè de deklarasyon nou pa ta sipoze fè? Medite byen sou sa. Ok? Medite byen sou sa. Mentnan, gon lòt aspè ladann. Kisa nou priyorize nan sosyete a? Kisa nou priyorize? Paske, pa bliye ke te gen de aspè n t ap analize nan sa Tikè fè a. Si se ta yon bagay a mechanste, yon bagay mefitik ke l ta vle fè Dener, oubyen ke l ta vle fè nan 2 lane yo, which m pa panse se le ka. Men, gon aspè ekonomik, kisa nou priyorize nan sosyete a? Èske pa genyen nan nou menm de moun tou ki aji egzakteman konsa? Kote nou priyorize avantaj pèsonèl nan kraze lòt, nan imilye lòt, menm lè nou konnen aksyon n pral poze a, li p ap benefisye le collectif. Paske si chak grenn moun deside fè egzakteman sa ou menm ou fè a, li pral vin ba ou on rezilta ki p ap benefisye pèsonn e ki dayè pral kreye yon ewozyon nan konfyans moun ta dwe genyen youn pou lòt anndan sosyete a. M ta renmen nou konprann sa byen. Se pa chita voye wòch la sou yon lòt epi pou nou pa analize tèt nou tou par la menm okazyon. Ok. Ofinal, se sosyete a k pèdi. Se sosyete a k pèdi. Donk, mwen menm, mwen reyaji sou sa Tikè fè a, paske Tikè tou, gen de moun ki osen de li menm, ki ap rekonèt ke quelque chose ne tourne pas rond. Il y a un problème sérieux. Si te gen granmoun nan kay la, granmoun yo pa fè travay yo. Paske Dener Ceïde, vu sa l reprezante, vu sa l reyalize nan sosyete a, vu imilite misye, Dener pa merite pou non l nan kèlkeswa fòm nan lye avèk desepsyon, pas avan, byen antandi, ke li fè yon bagay ki vrèman deseptif, yon bagay ki pejoratif. Men jiskisi, se youn nan ra moun nan zafè mizik ki gon track record, yon track record ki clear, clean, e ki plis ke clean, ki bèl, ki bon, ki toujou stand out. Ok? An menm tan, M ap envite nou tout a kanmenm mete nan tèt nou ke nou bezwen Tikè pou nou avanse, pou nou fè yon seri de bagay nan sosyete an, pou nou jere etchenmay la. N ap ba yo respè yo merite tou. Comme il le faut, quand il le faut. E si n ap tire, e si n ap trase yon egzanp pou nou di yo nou pa dakò, se trè byen. Men an nou fè l avèk anpil sajès. An n fè l ak prensip, an n fè l ansanm, e an n fè l avèk espri tèt ansanm nan. Nou tout se Ayisyen nou ye. Ayiti pa bezwen chirepit la ankò, l pa bezwen emosyon ankò, l mande tèt frèt la kounye a. Gen de moun ki pa pran responsabilite yo nan sosyete a, enben responsabilite a l dwe kòmanse pa chak grenn sitwayen. Se nou chak la k pou fè efò a. Jodi a se Dener, gen dwa yon lòt moun demen. Men si nou eseye travay ansanm avèk yo, si nou eseye rale zòrèy yo jan n sipoze fè l, m panse ke n kapab abouti a yon lòt rezilta. Si se pa Tikè k ap korije tèt li, n ap jwenn yon lòt antite ki li menm ap monte, Tikè ap bese jiskaske lòt antite a li menm li fè afè l byen pou l take over. Se la lwa de la vi, pa gen pwoblèm nan sa. Men si Tikè li menm tou l korije tèt li, Tikè ap monte pi wo. Dènye pwen ke m vle soulinye ansanm avèk nou, piske l deja 9 è 42, e nòmalman show a m sipoze fini l a 10 è, se ke gen yon gwo mouvman ki fèt la a, kote tout moun ralye yo dèyè Dener Ceïde pou montre Tikè ke yo pa kontan, pou montre Tikè ke li fè yon gaf, li fè yon betiz. M ta swete ke nou gen menm angouman sa, menm mouvman sa, nou kapab fè l tou vizavi de moun ki responsab nan sosyete ayisyèn nan. Paske gouvènman pa travay pou ou si ou pa mete l do mi w pou l travay pou ou. Se tankou se yon anplwaye ke w genyen, epi ou p ap veye travay ke w ba l fè a. Rezilta l pral remèt ou a, l ap toujou yon rezilta k pa satisfezan. E pou koz. Si w peye l lajan epi w kite l pou l kalbende, ou di l tout sa l fè bon. Rezilta a, pe enpòt, li pa kè. Donk m panse ke jodi an, se ankò yon lòt opòtinite ke nou genyen pou nou reyèlman konprann fòs nou. Itilize fòs sa a pou nou jwenn de rezilta konkrè. Olye ke n ap swiv de moun ki ap voye monte, de moun k ap di du n'importe quoi e ki pa pral benefisye ni ou, ni yo sur le long terme. Sur le court terme, yo ka benefisye, ou pa benefisye anyen ditou. Men sur le long terme, se nou tout ki pèdi. Paske sèl kay ke nou genyen, ke nou eritye, ke paran kite pou nou, l rele Ayiti. Pi devan nan show sa, n ap gen pou nou abòde sijè sa yo, n ap touche pwen sa yo, m gen de dokiman m ap montre nou, m gen de bagay m ap pataje ansanm avèk nou, kote nou pral wè kòman li enpòtan. Si nou pa deja ap viv li aletranje, nou pral gen chans pou nou wè kòman li enpòtan pou w gen yon peyi ki rele w chè mèt, chè metrès. M ap abòde sijè sa ansanm avèk nou nan yon pwochèn emisyon. Pou jodi an, m ap di nou mèsi paske n te pran ti tan n te swiv. Nou kapab di jodi a se te yon vrèman yon tès, piske 2 premye jou yo se te vrèman yon konplikasyon. Jodi a m te sèmante fò m te pase kanmenm. M pito fè l sou YouTube pou kont li. M pa ka fè l live sou Instagram, men m a bay Instagram ti mòso, ya va vini sou YouTube. Sa m ap mande nou avan m deplase, se abone nou avèk chèn sa a, like, make sure nou kòmante. Si nou gen de kesyon kèlkonk sou HMI, sou whatever, poze m yo nan kòmant yo. M ap twò kontan reponn nou. E pa neglije tou pataje videyo ke nou renmen sou paj sa avèk zanmi, fanmi. An nou rasanble ansanm, an nou kreye yon kominote la, kote ke nou kapab vrèman echanje ak tèt repoze, avèk anpil sajès, anpil kontwòl. Paske youn nan pwoblèm ke nou genyen nan peyi Dayiti, se, anfen, nan sosyete ayisyèn nan, lè m di peyi Dayiti, se sosyete ayisyèn nan, se ke nou ekstrèmeman emotif. Mwen menm enkli. Sòf ke, petèt jodi an m kapab te fè yon travay sou mwen menm ki ede m gon plis rekil. Men toujou gen posiblite pou improvement. Toujou gen posiblite pou nou avanse, pou nou amelyore. Donk, si m gen yon longè davans, mwen amelyore tèt mwen deja nan plizyè aspè. M pare pou m pataje ti sa m konnen avè w, e m ta renmen ou pataje ti sa w konnen avè m. Pou nou fè yon feso, pou nou ale pi wo. Mèsi dèske w te swiv show sa a. Point de vue, se pou ou, se avèk ou. Nou pale de HMI, nou pale de sosyete, nou pale de biznis, nou pral pale de tout bagay e n ap gen de envite ansanm avèk nou nan show sa a ke w ap definitivman renmen. M ap tann ou demen, 8 è, 10 è, pou yon lòt emisyon Point de vue. Excellente soirée à vous tous.